Salut tout moun, m fè ti video sa jodi an pou m di tout fanatik Tony Mix, tout sipòtè, tout sponsò, staff mwen, tout zanmi, tout patizan, tout baz, tout kolòn, tout blogè, tout medya an liy, bòn ane 2024. N ap fè yon ti retounen an 2023 pou m ka ba nou bilan kisa ke nou fè. E depi nan debi ane a m te di l ke 2023 se yon ane m ap fè plis siksè, m ap gen plis hit, e m ap eklate, m ap fè plis bri. E sesi di, se sa ki fèt vrèman. Pou bilan 2023 a, de janvye a novanm, nou jwe 149 pwogram. Pou mwa desanm nan, m jwe 26 pwogram. Li te plis. Nou konnen nan mitan an, te vin gon pwoblèm. An total, pou 2023 a, mwen jwe 175 pwogram. M ap di tout fanatik Tony Mix, tout moun.